Maten an, jiskilè legliz la ap dakò pou yo vire do bay peche epi pou yo vin jwenn Jezi? Ou konnen gen moun ki legliz li pa gon sak pou l priye? Ah, ou pa di amèn maten an non. E m genlè pap gen amèn paske m pa di w pral gen kay, m pa di w pral gen viza, m pa konnen, m pa di w pral gen rezilta. M santi maten an, se pa yon kesyon de kay m vle pale, men se yon kesyon de pwisans. M santi maten an, se pa yon kesyon de byen materyèl m vle pale, men se yon kesyon de pwisans. Paske apot Pòl di m pa wont de levanjil, paske levanjil se yon pwisans pou le salut de quiconque croit. Menm si tout predikatè ap preche de delivrans, men maten an m vin ba w lòt levanjil pou m di fò w met delivrans lan de kote, fò w met rezidans lan de kote, fò w met papye a de kote, rale Jezi, paske anndan Jezi li gen viza, anndan Jezi gen kay, anndan Jezi gen rezidans, anndan Jezi gen paspò ameriken. Men nou pouse Jezi deyò, nou choute Jezi, nou imilye Jezi, nou pa gad Jezi, men n pito gade byen materyèl. Otè a chante l di, lemond se pa lakay mwen, nan syèl la m prale, trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tout fikse. Mwen tande zanj yo k ap rele m anlè a, gon kote l rive l di, Jezi ou konnen, se ou k sèl zanmi mwen, si ou pa pran m nan syèl, o Seyè, sa m ap fè? Mwen tande zanj yo k ap rele m anlè a, e m pa santi m twò alèz isiba, menm si m poko gen paspò a, men fò m gen pwisans lan. Menm si m poko gen, alelouya, menm si m poko gen papye peyi a, men fò m gen pwisans lan, paske paspò a, gon lè l ap fini, alelouya, rezidans lan, gon lè l ap fini, lajan, gon lè l ap fini, men la puissance de Dieu, li pa gen kòmansman, li pa gen lafen. Kite m nan pwisans lan, menm lè m ta malere, kite m nan pwisans lan, menm lè m ta parèt yon pòv ekonomikman, men depi m gen Jezi, mwen gen tout ba. Legliz vin tèlman ipokrit. Se yon kesyon de se mwen k ap mennen ou menm ou p ap mennen. Menm si ou pa di amèn, m ap preche. Bondye beni legliz la. Legliz vin tèlman tonbe nan ipokrizi. Si se pa mwen, l pa bon. Ah, ou p ap di amèn, ou p ap di amèn. Bondye beni legliz la. Depi se pa mwen, l pa bon. Depi se pa mwen k chante, l pa bon. Depi se pa mwen k adore, l pa bon. Depi se pa mwen k preche, l pa bon. Bondye beni legliz la. Nou se yon kò, gen yon tèt, gen yon pye, gen yon manm. Ann nou sispann youn pale lòt mal. Ann nou met tèt nou ansanm pou levanjil Jezi a, li ka avanse. Bon, gen moun menm se konkou rad li vin fè. Bondye beni legliz la. Ou mèt fache tabènak m ap preche. Ou mèt pa dakò tabènak m ap preche. Bondye beni legliz la. E gen moun se konkou rad. Pa bon rad ki vin chè. Mwen m pa di w pa met rad chè. Men se pa rad la ki idantifye w kòm moun. Men se gras Bondye k anndan w ki idantifye w kòm moun. Ou ka abiye pou 2000 dola epi w pa moun. Bondye beni legliz la. E, bon, men se pa kalite mond lan k fè de moun. Se vre fò m fre, se vre fò m bèl, se vre fò m santi bon. Men se pa, ban m di w, se pa santi bon an k ap pral tradui ki moun mwen ye. Gen moun li santi bon fizikman, men lè l pale avè w, li blese w. Gen moun li abiye byen chè, li pa konn pale a moun, li maledve, li frekan, li bistòs. Bondye beni legliz la. Li pa konn kòman pou l abòde moun. Ou ka fre vre, men depi w pa gen la sagesse de Dieu lakay ou, anyen plis anyen egal anyen. E ou mèt ap fè chèlbè. Nou se pousyè. Nou soti nan pousyè. E n ap tounen nan pou. Ah, èske pèp la avè m maten an la? E gen moun ki pwopoze li pa krabè moun. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. E gon nèg m tande sou rezo a, li ta pral yon kote, lefèke yo mete non yon lòt moun la, li di m pa prale paske sa pa anyen devan m. Ah! Bondye beni legliz la. Jezi kri rive yon kote, yo rele l bon mèt. Jezi vire tèt li, l gade, li di yon sèl moun ki bon, se Papa ki nan syèl la. Depi w leve tèt ou, Letènèl ap bese w. Men si w bese tèt ou, Letènèl ap leve w. Sispann leve tèt ou pou sa w posede, men leve Jezi nan lavi w, w a wè kisa Bondye ka fè. E maten an m ap di w pa gen ti kretyen, pa gen gwo kretyen. Bagay sa yo, fò n choute yo, fò n pati dèyè yo, fò n kouri dèyè yo. Se pou n fè yon levanjil an espri, an verite. Gen moun li pa ba sè entèl lamen. Se malèrèz ou ye. Ka Bondye pa gen malèrèz. Ka Bondye pa gen malere. Bondye beni legliz la. Ka Bondye pa gen ti frè, ka Bondye pa gen gwo frè. Ka Bondye pa gen ti pastè, ka Bondye pa gen gwo pastè. Ka Bondye pa gen ti dam, ka Bondye pa gen gwo dam. Lakay Bondye, gen konsekrasyon, gen gras. Ah, Bondye beni legliz la. Ou ka wè moun ou meprize l, men gon kout alelouya l lage nan lavi w. Alelouya sa ka chanje lavi w. Ah, gen moun li meprize yon lòt. Bondye beni legliz la. Kèlkeswa sa w ye a pitit, e pousyè w ye wi. Gen moun ki di mwen m pa k rabò w paske m ap woule tèl machin. Gen lè fò w woule yon bèl machin tou. Fò w woule yon Mercedes, fò w woule yon, m pa konn yon Tesla. Bondye beni legliz la. Men anndan Tesla, lè l bèl fòk anndan w bèl tou. Gon bagay m pral di la gen moun ki ka fache. Gon kote Jezi rele moun yo tonm blanchi. Ou pa dakò avè m non? Ou dakò m preche maten an la? Gen moun se tonm blanchi li ye. Menm si w wè deyò l bèl men anndan l sal. Menm si w wè deyò l bèl anndan l gen zosman. Menm si w wè deyò l bèl men anndan l pa santi bon. Bondye beni legliz la. E tout moun k ap imilye moun, m ap di w Jezi gen pou l vin pou ou. Paske si Jezi te mouri sou lakwa, li pa t imilye moun, se pa ou menm ki pou ta imilye moun. E pa ti kòb ou gen nan tyes la k ka fè w imilye moun. E pa ti kòb ou gen nan Wells Fargo a k ka fè w imilye moun. E pa machin w ap woule k ka detwi lavi w la k ka fè w imilye moun. Sa pou w chache, se pou w chache dabò le royaume de Dieu, epi tout rès yo ap vi. Men, mesye, m renmen Bondye wi. Sa mwen k gen nan mond sa a? Si pa t gen lanmò, sa lòm ta fè? Gad moun ki bò w la, di pitit. Gade non, gade nou dèyè moun, di pitit. Gade yon twazyèm moun, di pitit. Gade yon katriyèm moun, di pitit. Gade yon senkyèm moun, di pitit. Gade yon setyèm moun, di pitit. Bondye beni legliz.